Seleksyon ayisyèn nan li menm pral jwe twazyèm match li nan eliminatwa koup di mond, dènye faz. Ayiti, jwè yo depi 2 jou la yo rive Managua. Managua se li menm se la match la pral jwe, se kapital Nikaragwa, se la match la ap jwe. Nou wè gen anpil jwè k vini, men m renmen anbyans ki gen nan gwoup la. M ap tande José Casimir. Ti kreyòl misye bon. E pa vye Casimir nou isi a? Non, se yon lòt, se yon lòt. M pa konn si yo gen, e fanmi yo ye. Men misye, ou wè gon anbyans nan gwoup la e m renmen sa. Men m panse, m ap tou lanse bal la pou nou. M panse inevitableman, si Ayiti vle al nan mondyal, Nikaragwa nan 2 match yo, pou o pire li ta dwe omwen 3 pwen. O pire wi. Men apre sa, an tan nòmal, se 6 pwen wi sou Nikaragwa. O pire se 4 pwen. Se 4 pwen? Wi. Tou eksplike poukisa. Non, m panse kalifikasyon nou an pase pa Nikaragwa. Pase pa Nikaragwa tou 6 pwen. Paske malgre yo te fè yon bon match lakay yo kont Costa Rica, yo fè 1 a 1. Sa vle di kanmenm, se yon ekip ka fè nul avèk Costa Rica. Men lè m gade efektif ekip ayisyèn nan, si kapab gen maj de pwogresyon, 2 premye match ekip sa a, mwen wè Nicaragua, lè yo pèdi 2 a 0 devan Honduras la. Ekip sa pa ta dwe ka bat Ayiti. Si Ayiti jwenn otomatis li, nou ta dwe kapab bat ekip sa malgre se pa bon match fasil. Bon, mwen kwè mete 6 pwen, bon, sa vle di nan lòt rasanbleman an novanm nan nou pral jwe lòt match la avèk yo, men m panse ke li inevitab pou nou al nan koup di mond la fòk nou fè 6 pwen Nicaragua. Apre sa la, si n kapab fè 2 nul, nou gen yon match, ou ka n pèdi yon match nan lòt 2 match yo. Li kapab vin 11 oubyen 10. Lè sa a, nou pa konnen si n ap fini premye oubyen dezyèm. Men si nou pa, si nou rate pou mwen youn nan 3 pwen Nicaragua yo, sitiyasyon an l ap yon ti pe konplike. Pierre Vivo Bertine. Bon, m toujou di sa, match kalifikasyon koup di mond pa toujou fasil. Sitou lè yo nan faz sa. M gen match sa nan tèt mwen, yon match Ayiti genyen nan stad Silvio Cator avèk Josapha. 3 1? Ekip, Kont Nicaragua? Non, nan stad la. Premye match yo jwe nan stad la, lè n gen 3 a 1 avèk Josapha, epi o retou, pou yon rezon pou. Men sa se eliminatwa Koup d'Ewòp. Wi. E m di Koup d'Ewòp, Gold Cup. Gold Cup avèk Josapha, epi pou yon rezon, epi yon ti ekip, yon fèb ekip, Kevin di se mouri, epi yo ba nou 3 0. M panse ke match la ap gen anbyans a Managua. Sa ki sur, ap gen anbyans a Managua, y ap tann nou vrèman. 25 000 moun, wi. Paske lè m ap eseye gade. Men sa se yon ti chif, wi, li ye. Non, men sa e valè sa valè sa vle di la foul. Ou gen chif sa. Lè m eseye fè yon ti pase, sa laprès santi, ou santi gon anbyans, gen gon anvi, m pa konnen, gen mayo k ap vann tout nan lari pou match sa. Sensèman, pou mwen, m panse se yon match m t ap rann mwen a Managua. Men lè m fè yon ti tchèk, w ap gade piblik la gon anvi, epi match 3 a 3 Ayiti a bouse yo. Yo santi y ap resevwa yon pwa lou. Vle di kote teren an, deyò teren an, m panse yo anvi mete yon ti piman. Mwen gade yon laj rezime yè swa, m pa santi se gwo afè. Men nan jan m wè mayo ap vann, jan m wè ap bouste, anbyans lan, e jan m wè ap pale de Ayiti, yo wè match Ayiti fas a Costa Rica, yo santi yon bagay. Men mwen menm si kote pa m, mwen konfyan. Match Costa Rica a kite anpil konfyans, li kite konfyans, men li kite regrè. E jan James sot di l la, lè m gade maj de pwogresyon seleksyon ayisyèn nan, anbyans nou tou, stabilite nou tou, nou ta dwe fè yon gwo match a Managua jodi a. Kounye a, foutbòl, foutbòl. Demen, demen. Demen, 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 mèsi. Foutbòl, foutbòl, li klè ke ekip ayisyèn nan devan ekip Nikaragwa. E jan m toujou di l la, lè m gade anbyans ki genyen nan kapital la, jan fanatik yo wè ekip yo, epi mwen menm la, lè m ap gen pou m resevwa ekip nikaragweyèn nan, m p ap resevwa l lakay mwen, sensèman, m ap tann yon gwo match. Pi mal demen se si m pa ka fè viktwa, fòk ou, paske ou gen dwa jwenn yon ekip Antigua ki fon, men m di Antigua, ekip Nikaragwa li menm ki fon blòk ba, ou konprann? Yon match difisil pou nou, ou pa janm konnen. Le pire se fon nil epi genyen 3 pwen o retou, men 6 pwen ap fè nou byen anpil. Lè m gade, lè m gade nou dwe fè 6 pwen an, Kervens. E nou gen, wi. Wi, mwen santi jwè m yo an konfyans. Kounye a, ansanm nou pral eseye gade ki 11 nou kapab degaje, paske nou pral eseye gade aprè 3 gòl la, èske nou kapab kenbe Nazon sou ban? Youn nan gwo regrè ki genyen, se ke tou lè 2 altènativ kòm atakan goch nou yo p ap la. Fortuné p ap la? Fafa p ap la, Fortuné p ap la. Fortuné, bon, ranplase pa Lambert, Lambert se yon lateral dwa. E, bon, M pa konn kisa antrenè ap fè. M panse ke lè n ap vini nan apwòch nou kapab fè o nivo taktik yo, lè sa n a eseye wè ki 11 nou ka degaje. Bon, domaj sa Bertinie t ap di a, n pa ka jwenn li li menm an Ayiti. Sa vle di Paske si w wè anbyans ki gen Managua, Kevin, se yon bagay anraje. Sa vle di nou menm lan match retou la, se sa n t ap pare kò n pou n fè devan stad Silvio Cator. Domaj nou p ap jwenn sa yo, men m kwè, menm deja pi gwo swè m lan, pou lè n ap rive nan jounen fifa mwad novanm, pou Ayiti pi prè ke l pi lwen. Pou l rive a 8 pwen an pito? Wè, pito n la. Paske kisa l ye? Nan moman an, nou gen menm kantite pwen avèk Costa Rica. E nou chak peyi yo gen 2 pwen. Costa Rica devan n paske l fè plis gòl. Paske gòl diferans ni Ayiti ni Costa Rica 0. Costa Rica fè 4 gòl li pran 4, Ayiti fè 3, li pran 3. Costa Rica devan se paske l fè plis gòl. E sa ki genyen nan eliminatwa sa a, se paske fè anpil gòl vrèman enpòtan. Paske ann di li te kanpe la, Costa Rica a dezyèm li an, li te ka al nan, al gade la, li te ka fini pami 2 pi bon dezyèm yo pou l al nan baraj entèkontinantal. Kidonk, mwen menm se pa sèlman, m p ap reflechi Ayiti kont Nikaragwa avèk yon kesyon viktwa sèlman, se gòl tou. Paske a yon moman done, nou ka fini premye nan gwoup sa n al jwe mondyal, se gòl wi k fè n kalifye. M dakò. Donk, tout tan n jwenn bay gòl, e pa n fin 1 0 oubyen n ta 2 0. M pa di pou n al a dekouvèt tou. Pandan n fin 2 0 pou n bay ekip la jwenn do n pou l egalize, tou sa. Men 1 0, 2 0, si n ka jwenn fè lòt gòl, se fè lòt gòl. Paske on grenn gòl anplis ka itil ou nan dekont final la pou kalifye pou konpetisyon oubyen fò w fini dezyèm pou al nan baraj entèkontinantal. E si gon ekip pou nou pou n alèz pou n ap fè gòl yo se Nikaragwa e n dwe voye yon mesaj. Paske youn nan pi gwo pwoblèm foutbòl ayisyen toujou fè fas, seleksyon ayisyèn nan, se letal devan kan an. Donk si n ap jwenn 5 aksyon, nou dwe ap konvèti 2, 3. 5 aksyon ki klè. Fòk nou ap konvèti 2, 3 ladan l. E nan sans sa m kwè nou dwe voye yon mesaj, match la se demen 8 è e lakay ekip Nikaragwa, mwen m panse ke seleksyon ayisyèn nan ta dwe fè yon bon rezilta. E m dakò avè w, m panse pi mal la pou n ta fè se ta yon match nul. Wi non, se li ki pi mal la. Pi mal la pou n ta fè se yon match nul. Epi nou konnen o retou nou fè 3 pwen. Omwen a 2 gòl diferans pou n al dèyè la. Ou ka wè, premye match yo fin jwe, nou fini, nou pase devan kareman. Paske lòt bò a, gen 2 ekip ki se vrèman 2 advèsè. 2 lidè yo pral jwe ansanm. 2 lidè yo pral jwe ansanm. Yo ta fè yon match nul la epi nou menm nou genyen. Nou kapab li. Avan match Honduras la, nou gentan lidè. Paske n ap vin pase avèk 5 pwen. Bon, Honduras li menm, l ap gen, si yo fè nul, l ap gen 5 pwen tou. Men nou menm nou ka bon sou yo pou gòl diferans.